guys, kòman nou ye? Se Don Judex, zanmi w, frè w, aktè prefere w la. Jodi a nou vin fè yon ti pale avèk ou tou kout sou kesyon de pwojè nou genyen pou nou kòmanse lanse nan jou k ap vini yo la, ki se Pour l'amour d'une femme. Avan menm nou pale w de pwojè a, n ap mande w pou w ale sou YouTube, tape Don Judex Ciné Production, abòne avèk chanèl YouTube nou an, pou w kapab jwenn tout dènye feyton e nou gen pou n al lage yo la. Pour l'amour d'une femme, nou te di w li deja nan videyo presedant yo, se yon trè bèl senaryo ki gen yon bèl staff solid k ap travay sou li, ki pral frape sou YouTube la la apati de semèn k ap vini an. Abòne avèk chanèl YouTube la pou w pa pèdi bèl feyton sa a ke nou menm n ap travay pou nou pote ba ou. Se frè w, zanmi w, aktè pa w, Don Judex Clervil, ki te vin pale w de pwojè sa a. Men anvan n ale, n ap di w yon senp bagay. Si ou abite nan Orlando, Florida, ou ta renmen jwe avèk nou, se senp. Ale sou Facebook, tape Amilcar Jude Clervil, voye yon ti mesaj ba nou sou Messenger, fè nou konnen ke ou enterese avèk sinema, konsa nou kapab pran w pou nou eseye talan w, pou nou kapab jwe avèk ou. Pa bliye ke kawòt la prèske kwit, Pour l'amour d'une femme, en phase de préparation, très bientôt, dans quelques jours, n ap frape sou YouTube, w ap ka jwenn nou sou ti ekran w. Abòne avèk chanèl la, like videyo yo, kòmante yo, pataje yo avèk zanmi pou w kapab ede nou. Nou pa mande w lajan, nou konnen si nou te mande w lajan ou t ap ba nou, men nou pa bezwen lajan, nou jis mande w abòne avèk chanèl nou an pou w kapab ede nou nan sans sa. Mèsi anpil, se te frè w, zanmi w, aktè prefere w la, Don Judex Clervil. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Mèsi, babay.